alyans sa yo nan men ou, senbòl damou, senbòl de respè e de senserite youn pou lòt. M mande w tanpri, ke ane sa yo, Senyè Dye, ou va mete gras e benediksyon sou yo. E ke okenn pwisans demonyak, okenn pwisans lisifèryèn p ap gen pouvwa, Senyè Dye, pou rantre e gache moman, Senyè Dye, beni sa. Tanpri Pè trè sen, ou se le fondatè di maryaj. Se ou menm ki enstitiye le mariage dans le jardin d'Éden en vue de pérenniser la race humaine et de le garder. Pè trè sen, n ap mande w ke gras ou, ke bonte w, ke mizerikòd ou va depoze, Senyè Dye, e ke ano sa yo, yo va yon senbòl, Senyè Dye, de fidelite, de respè youn pou lòt. Tanpri beni yo, o non de Jezi Kris, ki priye o syèk dè syèk. Amèn. Fè silans. Chak sa m di w, ou pandan m ap di w li, w ap repete apre m, w ap antre. Tande? Ok. Chak sa m di w pandan w ap repete apre m, w ap antre bag la. Ok? Fò w kenbe bag la, kenbe bag la konsa. Epi chak sa m di w, w ap kenbe la sa. Epi chak sa m di w, w ap rantre, w ap kòmanse rantre epi w ap reprann apre. Kenbe jan m te kenbe. Avèk ano sa yo, Avèk ano sa yo, mwen epouze ou, mwen epouze ou, e mwen remèt ou, e mwen remèt ou, tout byen terès, tout byen terès, au nom du Père, au nom du Père, du Fils, du Fils, et du Saint-Esprit. Et du Saint-Esprit. Fèmen men an. Eskize. Wi. W ap repete apre m, epi pandan w ap repete a, ou menm w ap. Avec cet anneau, je t'épouse et je te remets tous mes biens terrestres. Tous mes biens terrestres. Au nom du Père, Au nom du Père, du Fils, du Fils, et du Saint-Esprit. Et du Saint-Esprit. Mete nou ajenou. Mete nou ajenou, n ap kole tèt nou ansanm. Nou kapab. Kole men nou ansanm, kole men nou ansanm. Seigneur éternel, grand Dieu tout-puissant, byen enbleman, nou remèsye w pou gras ou avèk favè w. Pou pèmèt ke Senyè de pèsonaj sa yo ki t ap viv Senyè de fason ilegal. E nan minit sa a ki pran angajman pou legalize Senyè fwaye a. N ap mande w Senyè ke w kapab beni yo abondamman. Ke w va eklere yo chak jou avèk limyè w. Ou va ba yo pwoteksyon nesesè. Ou va beni fwaye yo, beni timoun yo, beni zantray yo. E pèmèt ke o jou le jou, Senyè, yo kapab rete atache avèk ou. Nou konnen enmi an l ap toujou kanpe pou mete tèt chaje. Men nou konnen avèk pouvwa pwisans Sentespri ou, y ap ranpòte laviktwa. Ede yo pou kapab ini yo ansanm nan lanmou, dan lakrent e dan le respè mityèl. Ke w va beni, Senyè Jezi, seremoni sa. E ke ou kapab rete avèk yo, e yo va rete fidèl jisko gran maten de letènite. Beni yo konsa, beni fwaye yo, beni tout moun ki te akonpanye nou nan sans sa. Se priyè ke nou adrese au Père dans le nom de Jésus à qui reviennent gloire, honneur, louange dès à présent et au siècle des siècles. Amen. Éternel, répand ta paix sur ces époux ta main, comme l'air des cieux, accomplis tous les À cette heure, fais en eux ta demeure, répands en leur cœur chaque. Moman an rive kote nan kèlke minit nou pral tande kèlke mo de rekonfò, kèlke mo ki pral kapab remonte e ansanm pou kenbe fwaye sa a. Car nan Sòm 127, il est dit, si l'Éternel ne bâtit pas la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain. E se avèk onè n ap prezante Dyakenèl, se li menm ki pral nan kèlke mo e kapab delivre le message de circonstance. Merci. Encore une fois, mes frères et sœurs, que la paix et la grâce du Seigneur soient avec vous tous. Amen. Amen. Nous trouvons la lecture dans le livre de Éphésiens, chapitre 5. Éphésiens, chapitre 5, et à partir du verset 22. Femmes, soyez soumises à vos maris comme au Seigneur. Car le mari est le chef de la femme, comme Christ est le chef de l'Église, qui est son corps et dont il est le sauveur. Or, de même que l'Église est soumise à Christ, les femmes aussi doivent l'être à leur mari en toutes choses. Maris, aimez vos femmes comme Christ a aimé l'Église et s'est livré lui-même pour elle. C'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme, et les deux deviendront une seule chair. Du reste, que chacun de vous aime sa femme comme lui-même, et que la femme respecte son mari. Amen. Amen. E nan ti tan ke nou va pase, ti konsèy ke nou ka pote au dire de l'apôtre Paul, qui a parlé au sujet de mariage. E maryaj se la plus ancienne, nou kapab di, òganizasyon, oubyen nou kapab di aktivite ki legal, espirityèl, ke Letènèl li te fonde lòske li kreye Adan e Èv dans le jardin d'Éden. E sa ki enpòtan pou nou jodi an, se remèsye le Seigneur de ce que nou rantre danble nan fanmi Bondye an legalman. E kèlke konsèy enpòtan, la Bible nous dit que l'homme est le chef de la femme. Genyen de vèb enpòtan la a, se vèb aimer e vèb soumettre. Fi a, li menm, li genyen pou li soumettre devan mari a, menm jan legliz la li soumettre devan Kris la. E mari a, li menm, li dwe renmen madanm nan, menm jan Kris renmen legliz la, jiskaske l te bay lavi l pou li. E lè n gade vèb aimer, nou jwenn amour ki vle di renmen. E kòm nou te, marenn nan te sot chante, se amou lan ki mennen nou la a. Amour sincère, amou ki sòti nan au fond du cœur. E amou sa a, li dwe dire lontan. E pou amou an dire, il faut que nou menm tou, nou ap mache dans la droiture selon la volonté de Dieu. E il faut que genyen respè mityèl. E il faut que yonn admèt ansanm avèk lòt. E il y a ce qu'on appelle la cohabitation lè de moun marye ansanm. M kwè ke nou te deja ansanm deja, certes, men nou bezwen konn sa une fois de plus. Cohabitation, se ke nou de a, nou ansanm, tèt nou dwe toujou sou menm oreye, sou menm zòrye. Imedyatman tèt a goch, tèt a dwat, pa gen kowabitasyon ankò. Kowabitasyon sa vle di nou pa de, nou se yon, nou vin yon sèl. Nou vini yon sèl, nou pa de ankò. E piske nou pa de, nou vini yon sèl, se amou an ki mete nou ansanm, e amou sa a, nou dwe fè tout sa k depan de nou pou nou kenbe l fèm e pou menm pitit nou ke yo genyen, pou yo grandi nan menm santiman sa a e pou gen respè mityèl pou youn renmen lòt. La Bible a parlé du chef. L'homme est le chef de la femme. Men ou pa chèf fi an pou ap ba l baton. Ou pa chèf fi an pou w ap joure l, pou w ap meprize l. Chèf se protéger et servir. Sa vle di ou prè pou w pwoteje l nan bon jou, nan move jou. Kounye a w ap wè l yon ti jan bèl. Pli ta, enben ou pral wè li pral kòmanse ap desann. Se youn nan rezon Bib la li di nan bon kòm nan move jou. Ou bezwen renmen li. Ou dwe l tout sa ki nesesè. Se sou kont ou l ye, li pa sou kont paran l ankò. Li se poukwa lòm quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme et devient donc une seule chair. E youn se youn nan rezon ki fè tou, li menm dam nan, li menm li bezwen gen respè pou ou. Ou bezwen respekte mari w. Nou dwe antann nou. Bib la di, mari a avèk madanm nan dwe separe sèl lè yo pral lapriyè e fòk yo antann yo sou sa. Bagay ki koz fwaye yo kraze anpil, se mari a li menm li bò pa l, madanm nan bò pa l. Madanm nan ap sòti, mari a pa bezwen konnen. Mari a ap sòti, li rantre lè l vle. Èske sa ta dwe konsa? Non! W ap deplase, Madanm, m ap soti wi, m pral tèl kote. M ap vini a tèl è. Kounye a gen telefòn. Pa vre? Finalman, w ap konnen kòman tout bagay yo ye. E lè madanm nan li menm, lè madanm nan parèt, se pou l ba w bèl akèy. Lè madanm nan sòti, ou menm ou ba li bèl akèy. Nou dwe viv ansanm pou youn renmen lòt. E se sa k ap fè nou jwenn benediksyon. Reyèlman, ka gen kèk ti bagay antre nou. Men sa pa dwe, Bib la di nou pa dwe dòmi avèk ògèy. Avèk kòlè. Se pou nou antann nou, pou nou viv byen youn ak lòt. E il fo ke nou, fò ou gen respè, ou pa ka di madanm nan nenpòt pawòl. Ni madanm nan tou pa dwe di w nenpòt pawòl. Paske wè timoun yo, se jan nou leve a, sa nou wè n ap di a, se li timoun ap di. Konpòteman ke n genyen nan fanmi an, se li menm y ap genyen. Se youn nan rezon ke n konseye nou. Madanm nan pou l renmen w, madanm, mesye a, ou pa dwe neglije l. Manje l, rad li pou lave, repase a lè, ou dwe toujou ap pase men nan tèt li. Gen moun depi yo fin marye, m konnen avan maryaj sa a te rive la, ou te bezwen marye, ou t ap di cheri, men kou w fin marye, w p ap di cheri ankò. Se pou w toujou di l cheri. Ou toujou pase men sou tèt li. Nou dwe toujou gen kominikasyon. Nou dwe toujou pale ansanm pou youn konn lòt. E an plis, pa gen kesyon de sa se zafè pa m. Madanm ou sa mèt li se pou ou. Tout sa w genyen ou menm se pou kiyès? Se pou li. Pòch ou se pou madanm ou. Ou bezwen fè kè madanm ou kontan. E d'autre part, il y a ce qu'on appelle fidélité. Ou dwe fidèl anvè madanm ou. Sa di, ou atache avè l e a li menm sèl. Ou renonse a tout lòt fi. E ou rete atache avè l jiska la fen. Li menm tou, vice versa. An reyalite, jodi a, mwen m konseye nou e m ankouraje nou pou nou viv byen youn ak lòt, pou nou vin sere nou pi plis, pou nou kenbe pye Bondye, paske sa w fèt la se Bondye ki fè l, e Bondye ap fè pi plis pou nou, men fòk nou rekonesan anvè li, paske li renmen nou anpil. E pou m fini, ou gen mo amour, A-M-O-U-R, ki trè enpòtan, nou pral defini l pou nou, pou n fini. Ou gen A, ki se amour menm, ki siyifi amour, renmen. Ou genyen M ki siyifi maîtrise de soi. Gen yon jan ou wè madanm nan yon ti jan, li pa twò kontan, ou wè l bagay, fòk ou genyen metriz pou metrize w. Ou eseye metrize l. Vice versa. Fò gen maîtrise de soi. Ou ka metrize. Menm lè te gen yon ti bagay ki pase antre nou, ou pa ka kite kòlè a depase. Pou ale jiskobou, jiskaske pou nou di n ap separe. L'homme ne sépare point ce que Dieu a joint. Nou marye pou lavi. Si madanm nan kite w ou pa ka pran yon lòt fi ankò. Si fi a kite w ou pa ka pran lòt ankò. Sèl si l mouri ou ka marye. Wè ki angajman? Se yon angajman solanèl e sakre ke w pran devan Bondye. Fò w konnen angajman sa a. Pou w kenbe l, pou w fidèl, pou w sensè avè l. Fò w ka metrize tèt ou. Sa w pa vle pou tèt ou, ou pa vle l pou fi a tou. Sa se M. O! Il faut que gen lòd. Dèfwa, mari ap mete lòd, fi ap met dezòd. Fi ap met lòd, mari ap met dezòd. Lè timoun nan fè yon dezòd, madanm nan ap mete lòd, ou menm se pou fèmen zye w. Si w ka mande gras, mande gras pou li. Vice versa, mari ap mete lòd, se fèmen zye w. Si pou mande gras, w ap di cheri, fè l gras. Men lè w wè ou monte tèt pitit la, w ap goumen avèk mari a devan pitit la, kou gon ti kont avè l, m ap tann papa m vini pou m, m ap fè, Bondye fè w konn bout papa m? Oubyen m ap tann manman m vini, ou konn bout manman m? Kraze, e Sentespri a pa pran plas ladan l. Fòk nou gen lòd, fòk nou gen disiplin, fòk nou fè tout bagay yo avèk respè, avèk lòd. Sa se pou O a, pa vre? Ok. Kisa nou rete la? Nou rete U. U a se inite, nou se yon sèl. Si madanm nan pale w mal, se tèt li l pale mal. Ou la? Si w pale madanm nan mal, se tèt ou w pale mal, paske nou pa de, nou se yon. Nou se yon sèl. Youn dwe pwoteje lòt. Fòk nou viv dan linite. E anfen, e anfen, se R ki se re, ki se reyisit. Imedyatman ke amou la, genyen lòd, genyen inite, ebyen, vin gen respè, ebyen, finalman, maryaj la li deja reyisi. Se konsèy sa ke m ba nou. E m konseye nou pou nou viv byen youn ak lòt, pou nou yon modèl, pou nou yon egzanp, pou nou ankouraje jèn yo tou pou yo marye. Èske nou la? Finalman, ke Bondye ede nou, ke Bondye fè nou gras, ke Bondye akonpanye nou, ke Bondye beni nou, e ke Bondye li beni byeneme a, ke Bondye pase pa li menm pou ede nou soti nan sitiyasyon difisil la, e tout moun ki prè ke an Ayiti, ke aletranje, pou ede nou soti nan enpas difisil la, ke Bondye kontinye beni yo abondamman e pou sa kontinye fèt jiskou gran maten de letènite. Qu'il en soit ainsi pour vous. Qu'il en soit ainsi pour vous. Que le Seigneur vous bénisse. Amen. Ba nou yon ti bravo, mezanmi, yon ti bravo. Nou ap pase nan faz de siyati legal. M ap mande pou. Marenn, e alò madam Marie, e answit parenn marenn, e de pèsonaj du kote de gason an, de gason e de du kote de fi a. La, siyen la, ekri non ou, yon paragraf. Fè sa w ka fè. Madam. Parenn. Et ensuite marraine, ensuite deux personnages du côté du mari et deux autres du côté de la dame. Wi. Deux personnages du côté de. De moun, de moun, bò fanmi gason an, vin siyen pou nou. Tonton. De moun bò kote gason an. Solo, rele solo. Mesye a. De moun bò kote gason an, youn anba lòt, youn ap siyen la, youn ap siyen la. Youn anba lòt, pou gason an. Solo. Solo. Answit, dezyèm pou gason an. Pou gason an, pou gason an, lòt moun. Vin siyen pou mesye a. Solo vin. Pou mesye a, rapid, rapid, rapid. Mèsi. Deux du côté de la dame. Chita non cheri. dezyèm, du côté de la dame. M ap siyen pou mari m. Kapab. N ap mande pou mesye dam yo fè yon ti kanpe. Les publications requises par la loi ayant été dûment faites et aucune opposition n'a été signifiée, nous avons demandé aux futurs époux s'ils veulent se prendre pour mari et femme. Chacun d'eux a répondu et séparément et affirmativement. En vertu du pouvoir qui me sont conférés par l'État haïtien, je vous déclare Monsieur Pierre Joseph et Marie-Line Zulmé, mari et femme. Et que l'homme ne sépare point ce que Dieu a uni. Nou pral mande pou mesye Pierre Joseph mete galantri l deyò pou le traditionnel baiser, pou l mache sou fi a, pou l bo fi a. Ou te konn bo an kachèt, kounye a, bo lib. Bo lib. Bo legal. Bo lib. Allez-y. Degaje w men fi a la, mache sou fi a, ou bo fi a ban mwen. Oh, ay. Ok, ok, ok. Talè, m poko pran foto a, m poko pran foto a. M poko pran foto a, m poko pran foto a. M poko pran foto a, m poko pran foto a.